Bonjou zanmi Fofon yo, kòman nou ye, kòman nou ye mezanmi, pwoblèm sou pwoblèm, pwoblèm pap fini dans le monde, mezanmi timoun, sezi m sezi m sezi zanmi Fofon yo, e pa ti sezi m sezi la a non, mwen menm ki gen yon ti rim timoun, gen yon ti tous, kòm tout moun, nou konn touse, m di bon m al dèyè yon ti siwo, pou m pase nan ti bouch mwen pou bagay la ka kalme l, timoun, se pa manti m ap ba nou, timoun, bon, bon m montre nou, m ap montre nou prèv, gade, gade sa k ap pase la, men famasi a, men ni, ladann mwen ye la, men ni, ladann mwen ye, yon ti chita m chita pou m pale avèk nou timoun, ban m chita byen. Kisa nou konnen ki rive m la? Ou konn sa yo di m? Hee! A telefòn mwen m ye la timoun. Tande, madanm nan kareman di m kòmsa li p ap ban m siwo a. M di madanm poukisa? Madanm nan di m gen kovid 19. Li annik gade m li di m gen kovid 19. M di madanm sa w ap ban m kenbe la? M di madanm an ti siwo m bezwen pou m pase nan gòje m wi. E lòt jou wi m vin fè tès la madanm. M pa menm sòti non. E lakay mwen m ye madanm, m pa al travay non, m konfine lakay mwen wi. Tande, tande sa madanm nan di m. Li di m enben m oblije fè tès la dabò anvan l ban m siwo a timoun. Bagay tès sa mezanmi, kisa lemonn genyen? An kounye a depi w ap touse se kovid? Gad on koze mezanmi m twouve m. Timoun m sezi wi, madanm nan pa ban m siwo a non. M pa bezwen kache non timoun, m renmen siwo anpil wi. Madanm nan pa konn ki tò l fè m la a non. M kwè m pral chita lakay mwen, m pral kage kò m, m ap bwè siwo wi. Gad on koze mezanmi, gad on blag. M pa konn si nou tande m byen timoun paske m a sa nan bouch mwen, m nan lari, m poko rantre lakay mwen. M tèlman sezi timoun, pye m ap tranble, m pa ka rantre lakay mwen. Madanm nan pa ban m siwo a non. Madanm nan di m gen kovid 19 pou m fè tès, gad on koze. Epi kesyon bagay tès sa timoun. Moun yo gen yon bagay y ap fè avè l, m pa konn si se komès, m pa konnen kisa lemonn genyen. Lemonn ap foute gèl non wi. Gad on koze mezanmi, gad on blag. M sezi wi timoun, e pa fòt mwen non. Lòt jou m fin fè tès la, ban m di nou sa t genyen, yo di m pozitif. Pandan m fin fè tès la timoun, m fè tout jounen a manman m. Pitit mwen avè m, mwen t fè manje ba yo, mwen t ba yo manje sou mwen, bebe m chita. Sa k pi rèd la timoun, m sou menm kabann avèk mari m wi. Li pa genyen no di yo tout 9 negatif wi. Epi mwen menm sèlman t pozitif wi. Sa t gen la ki an? E pou mwen bagay sa vini, e jodi ankò y ap vin di m pou m vin fè ankò. M p ap fè l. M p ap fè l. Bagay sa twò rasis, li fout gen moun pa l. Wi l gen moun pa l. Paske si m avèk yo, mezanmi, mwen menm sèlman t pou genyen l. Epi yo di se moun a moun. An, moun a moun. Bagay sa yo konn sa y ap fè avè l wi. M di nou sa. Espre yo fè. Epi lè l fini l ap di madanm ou p ap peye. M p ap peye pou mande m kat vital mwen, ou mande l kat sekirite sosyal mwen, sa w pral fè avè l? Poukisa ou pa t mande m pyès idantite? Ah timoun, moun yo gen yon bagay y ap fè bagay sa a wi. Moun yo pran bagay la fè yon chanson mezanmi. Yon maladi ki vini, moun yo fè l fè chanson, moun yo kole sou ou la yo ap anmède moun. Talè yo di w konfinman kouvrefe. Yo vire bagay la kouvrefe, konfinman. Yo pa konn kisa pou yo fè. E kòmsi bagay yo tounen kontre yo menm tout sèl. Yo pa konn sa pou yo fè. Epi y ap anmède mouda moun. Yon ti tous m gen, moun yo ap vin di m tès. Se yon kesyon de tès. M pa t fè l deja, men ni wi, men famasi a timoun, si nou konnen se manti m ap fè. Soti m soti la, yo pa ban m medikaman an non. M renmen siwo anpil wi timoun. M koulèt m pral chita lakay mwen, m pral bwè siwo wi timoun. Gad yon koze mezanmi. Ah m pa bezwen kache di nou m bwè siwo twòp, yo genlè gen rezon wi paske m bwè twòp siwo. Bagay la byen gou, li dous timoun. Yo pa ban m ni jodi a, yo pa ban m ni. M mechan, yo pa ban m ni y ap vin di m fè tès, m p ap fè tès. Bann, bann, bann bagay. Chèche mwayen pou nou jwenn solisyon bagay nou an. Nou fin mete afè nou, kounye a n ap vin anmède lemonn. M pa konn sa yo gen la a non. M p ap bay li. Lajan sa nou bezwen fè a. Nou p ap fè l jodi a, nou p ap fè. M p ap fè tès. M p ap fè l. M p ap fè l. M pral rete lakay mwen pou m geri timoun. Se yon kesyon de tès, tès, tès. Lè m fin fè tès la, n ap retire kovid la. E yo pa menm vle, e lè w genyen yo di w ou pa al lopital non. Fò w chita tann yo wi. M p ap fè l. M p ap fè l vre. Bon timoun se sa m t ap di nou la paske la m pral antre lakay mwen m pral kouche kouche m pou m geri. Paske yo pa vle ban m siwo. Se te zanmi nou Foufoun ki renmen nou anpil, pa bliye pataje ti videyo a. Epi ou menm si yo deja fè w sa, ou a mete l an kòmantè ou a di m sa. Paske m pa manti non. Menm bò famasi a. M pa manti. Ou a di m sa, pa bliye pataje videyo a. Ciao.